byenvini sou chanèl Promo Plus an, nou kontan rantre lakay ou pou yon nouvo videyo. E sa se sezon final pati odyo nan studio a pou nou kòmanse avèk dezyèm sezon pati videyo. E nou kapab gade byen e jan setup la li menm li prezante. E sa se computer prensipal la. Si m ap fè yon travay pandan ke mwen ap pale, mwen ap anrejistre vwa mwen nan audio system nan, m pa bezwen ke deplase al sou computer sa, m ka regle tout bagay. Nou kapab wè screen yo menm jan. Byen devan nou pral wè tout pati videyo sa yo, kijan mwen set up tout bagay. An nou gade back yo avan pou nou rantre nan tout detay. Nou kapab gade pou nou wè kijan tout bagay ap branche. Egzakteman. Men tout bagay gen pou vin vrèman klè. Ok. So, si nou ap gade videyo a egzat, nou kapab gade, sa se screen nou. E si nou ouvri yon dokiman, nou wè li. Si m vle, m ka transfere li la. Epi si m vle pran li la, m ka transfere l. Si nou gade pou wè, men se li menm, m ka transfere li la. Lè m chita la ap anrejistre vwa, sa se mikwo a, sa se boomer a. Li vrèman fleksib si nou ap gade pou nou wè. So, menm si m kanpe tou, m ka toujou itilize l kanpe, m ka itilize l kouche. So, menm sa tou, ou kapab gade, ou ka itilize l kèlkeswa jan ou vle. Ok? Ou kapab itilize l nòmal, epi ou tight li. Ok, si nou ap pale la, ou kapab gade wè nan screen nan. E si m vle anrejistre vwa mwen nòmal, ou ka peze sou bouton an pou m anrejistre li. Ok. La egzakteman, ou wè ke li montre ke mwen menm, mwen ap anrejistre nan mikwo a. E sa se bouton ke ou kapab bese e monte gain yo tou. Sa depan de nivo e level ou menm ou pale tou. Se tou sa. Si ou gen yon kas ou branche, ou ka branche kas lan. Tout setup sa yo nou gen pou nou wè yo pi devan. E branche l, pati sa se pou kapab branche li sou, si w ap branche li sou mete mizik, se pou pati mizik si w konekte telefòn nan sou Bluetooth pandan ke yon moun ap pale oubyen si w ap fè yon emisyon kote moun ap rele pou w ap pase mizik pou moun tou. E l ap vrèman enpòtan tou, tou sa. Sa se pati studio a, m pote pou ou menm si w gen yon ide fè yon studio, ke nou montre tout kisa ke ou menm ou kapab itilize pou fè yon studio pwofesyonèl tou sa. E gen yon aplikasyon tou, si nou ouvri aplikasyon Roadcast lan, ou kapab wè Roadcast lan pou nou kapab pran audio a pandan l ap anrejistre la. Gen yon aplikasyon ke ou kapab ouvri, son, ok, Roadcast Central, se aplikasyon sa ke ou menm ou ouvri pou kapab wè tout anrejistreman yo, tout bagay ki pase trè byen. So, mwen kontan ansanm avèk nou pou m kapab montre nou vwa sa k ap anrejistre, se pa vwa Rode lan, se vwa ki nan kamera pre setup pou m kapab montre nou m fè videyo a nòmal. Se avèk yon lòt mikwo ke mwen menm mwen anrejistre vwa sa, se pa vrèman avèk mikwo ke mwen ap pale a. E mwen vle set up tout bagay, montre nou kijan tout bagay fèt. E pale, mwen gen pou m konekte Rode lan tou ansanm avèk kamera nou, jan w ap gade sistèm nan la. Sistèm sa poko fini. Mwen gen pou nou montre nou sistèm sa kijan l fèt. E nan dock station sa nou ap gade a la, se dock station sa ki pèmèt ke mwen difize ekran computer sa tou li menm tou, ke m kapab konekte l. Si m chita sou desk lan la, m ap anrejistre, ke m gen yon USB ke m vle, mwen menm mwen bezwen itilize USB an. M kapab itilize USB an sou sa egzakteman. Tout bagay trè byen. E se tou sa ke mwen menm mwen pote pou nou, pou nou kapab konprann tout bagay. Mèsi tout moun ke videyo pati sa, li pa yon videyo long. Se egzak pou mwen kapab montre nou kijan mwen fè tout koneksyon yo. Ok, an nou ale, sa se keyboard nou. Nou pa itilize de keyboard, se menm keyboard computer sa tou ke mwen pran, ke mwen menm mwen vin mete l. Si nou gade setup lan, egzak, sa se box ki konekte avèk tout. tout aparèy mwen. Ok, nou kapab gade kab mikwo a, kijan kab mikwo a li desann la. Ebyen, m pase l anndan sa, tout kab mwen yo ale pou pa gen twòp kab ki moute anndan sa. Nou kapab gade egzakteman, nou kapab gade egzak. La, si w gen yon kas, ou ka konekte jiska 4 kas. Si gen 4 moun ki nan emisyon kote ke ou envite kapab vin avè ou. Egzakteman, sa se kat memwa 512 giga ke mwen achte, ke mwen mete. Si w gen cable entènèt, ou ka konekte l avèk cable entènèt pou kapab update Roadcast Pro a. Si w gen 4 mikwo, ou ka branche 4 mikwo, li ekselan. Se si w ap voye l sou kamera oubyen speaker tou, pou kapab tande egzak. Nou kapab wè hub lan tou, kijan hub la li menm li prezante sou screen nan. Men cable sa yo p ap vrèman rete la. Mwen gen pou m tache sa yon kote, li p ap rete la konsa. E pou nou fè studio a vrèman pwofesyonèl, ou kapab gade pou wè jan mikwo a li menm li kanpe. So, konprann. E si ou gen yon kas, ou ka tache pou mete kas lan la tou. E na kite kòmantè pou mwen nan videyo a, pou di kisa nou panse de studio a, kijan nou wè studio a kanpe. Mèsi tout moun ki te rete branche ansanm avèk nou. Sa fè nou vrèman plezi ou la bò kote nou. Ok, nou ap wè pou yon lòt videyo.